Yon jij nan vil Texas, nan peyi Etazini, reyaji pa rapò avèk karavàn k ap prepare pou yo rive sou fwontyè Etazini yo. Nan videyo sa a, nou pote tout dènye enfòmasyon yo pou ou. Rete jiska lafen videyo a pou w kapab tande. E sitou ou menm ki nan peyi Kolonbi, ou menm ki nan peyi Panama, Honduras, Costa Rica, ou menm ki nan Tapachula tou nan peyi Meksik, e se ekstrèmeman enpòtan oubyen ou menm ki nan peyi Meksik ki ta gen lide pran direksyon sa a pou ale sou fwontyè Tonton Sam yo, e se trè enpòtan pou tande tande detay nan videyo sa a paske nou pote tout detay pou ou, ou pral gen chans pou tande Tchouko depi Etazini sou kesyon sa a. Pa bliye si w apèn tonbe sou chanèl sa a ou sou chanèl Jean Phebe a, chanèl tout imigran yo. Sa vle di, objektif nou se pou nou toujou pote bon jan enfòmasyon pou ou, enfòmasyon ki kapab ede w byen konnen kisa oubyen ki kote w ap mete pye w. Pa bliye, rete jiska lafen videyo a pou w kapab genyen tout detay. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit pou swit videyo a. N ap di mèsi ak tout moun ki kite yon like anba videyo sa paske se sèl fason w kapab ede travay la. Nou pral fè w tande Tchouko pou plis detay sou kesyon deklarasyon jij Texas la li rive fè. Bonjou, bonswa Tchouko. Bonjou, bonswa Jean Phebe, bonjou, bonswa tout fanatik fidèl chanèl la. Nou kontan pou ke nou kapab retwouve ou ankò pou nou kapab ba ou enfòmasyon sou dosye sa k ap pase Etazini e an se ki a trè avèk imigrasyon. Donk nou salye tout fanatik nou yo, nou kontan e kèlkeswa kote w ap viv, kèlkeswa kote ou ye, nou salye w trè fò. Jean Phebe, jan ke n ap di w la, nou toujou chèche bon jan enfòmasyon pou nou pote pou moun yo sou chanèl la. Se sa fè, pa rapò avèk anpil okipasyon ke nou genyen, nou toujou pran ti tan pou nou lage enfo. Men kanmenm, enfo yo toujou la e nou toujou prè pou nou lage yo tou. Nou panse ke gen nouvèl, gen nouvèl konsènan e fwontyè Texas a kounya, oubyen m te kapab di pou eta Texas la sitou Etazini kote moun yo te ranpli anba pon an, yo te depòte, yo te lave anba pon an, yo te depòte moun sa yo. Sa te vrèman kritikan e vrèman tris pou konpatriyòt nou yo, yo te voye anba Ayiti. Sitou nou konnen kòman sitiyasyon peyi Dayiti li menm li ye nan moman an, li vrèman kritikan. Donk, aktyèlman genyen yon gwoup de imigran ayisyen sitou ke yo fè konnen ki lanse yon karavàn. Nonb de pèsòn sa yo se 60 mil imigran ayisyen ki detèmine pou yo kapab al pase sou pont pa Texas pou yo ka antre Ozetazini. Ebyen, responsab e sitou gouvènè eta Texas la, li menm ki se repibliken, nou konnen repibliken yo, nou konnen pozisyon yo pa rapò avèk imigran k ap antre nan peyi Etazini ilegal, pou yo menm yo li inakseptab, malgre anpil moun te antre sou Trump, anpil konpatriyòt nou te antre sou Trump, gen sa yo te depòte, gen sa k pa t depòte, men pozisyon repibliken yo, donk nou konnen li diferan avèk demokrat yo. Nou konnen pati repibliken an se yon pati boujwazi, pati moun ki panse avèk sèlman lajan, pati moun ki panse sèlman avèk enterè pa yo, men yo pa panse avèk enterè dèzot. Donk nou konnen demokrat la yo plis gen kè nan men, yo plis sousye, yo plis kwè nan charite. Donk se l'une des raisons ki fè gouvènè Texas la ki fè yon deklarasyon, li di li tande genyen 60 mil imigran ayisyen k ap vini sou fwontyè l la, donk pou yo antre Etazini. Li fè konnen ke li pral mete dè sekirite trè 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 fò, wi, mete sekirite pou sekirite fwontyè la pou anpeche imigran sa yo vin anvayi Etazini. Li di ke se nan daprè depi l konnen li la, se nan tout istwa Etazini se premyè fwa sa rive fèt pou imigran ilegal ap antre sou fwontyè la. Lòt deklarasyon ki te vrèman tris ke Donald Trump li menm li te fè, li fè konnen ke Ayisyen yo, sitou Ayisyen yo, imigran ayisyen k ap antre yo isit, yo gen sida. Yo gen maladi sida, yo gen lè bezwen vin anpwazonnen pèp ameriken an avèk maladi sida. E li te kritike peyi Dayiti nan yon entèvyou ke l t ap bay. Donk li te kritike, li pale mal sou Ayiti yon lòt fwa ankò, aprè l te fin di Ayiti se yon trou de merde, men koulye a li fè konnen pèp ayisyen se yon pèp ki gen sida, oubyen imigran k ap antre Etazini yo, yo gen sida nan kò yo. Donk se te vrèman tris, e jan ke nou di an la, bagay yo vrèman difisil nan moman an la pou yon moun antre. E si yon moun ou ta antre Etazini nan moman an, kit ou te avè timoun, kit ou pa ta timoun, ou genyen 80 pousan chans pou w kapab depòte. Pou yo depòte w. Donk, Le Mexique bò kote pa l kanpe tou, jan febe, pou ke li bay move, move, move tretman avèk imigran yo e kòmanse avèk depòtasyon imigran yo. Donk, se konsa bagay la ye. M panse ke n ap tounen pou lòt enfòmasyon, si Bondye kontan. Mèsi, se te Tchouko depi Lèzetazini. Mèsi Tchouko e mèsi chak moun ki te pran swen l ak tan l pou l te tande, pou l te gade videyo sa. Donk nou konnen pou kesyon Donald Trump lan se te toujou konsa ke se yonn nan prezidan ki pa ta janm apiye kesyon imigran sitou ayisyen yo k ap rantre nan peyi l lan. E se yonn nan rezon ki te fè li te pran inisyativ sa kote ke li te oblije konstwi e kòmanse konstwi yon mi pou l te separe peyi l lan avèk peyi Meksik. Donk, pou anpeche imigran yo anvayi Etazini de fason ilegal. Paske depi dèzane sa l ap repete, yo pa t wè kòman pou yo te defann, e sitou sou administrasyon Obama. Donk, sa te repete anpil. Finalman, yo pa t wè kòman pou yo te abòde tèm sa a, pou yo te jere kesyon imigran an, sitou ansyen prezidan Donald Trump. Donk, li te finalman pran desizyon kote ke li te konstwi, li t ap konstwi yon mi pou l te separe lè de peyi, asavwa Meksiko e Etazini. Se te meyè plan ke li te itilize pou l te frene anpil nan imigran sa yo. Malerezman, A l'arrivée de Joe Biden sou pouvwa a, Joe Biden li menm li pa ta wè bagay la konsa, li pa t kontinye avèk pwojè Donald Trump te mete sou pye a, kote ke yo t ap konstwi mi pou te separe 2 peyi yo, paske daprè Joe Biden se te yon lajan ke y ap gaspiye, paske mi sa li t ap koute anpil, anpil lajan, e li reyalize se yon lajan pèdi. Li p ap bon ditou pou Amerika, se yonn nan rezon ki fè li pa t kontinye avèk kesyon mi sa. Nou konprann reyalite an, yon demokrat avèk yon repibliken se te de choz diferan ke yo kapab pwodui. Ebyen se yonn nan rezon ki fè Nou oblije wè l konsa mi sa li pa kontinye. Men pou kesyon fwontyè yo, se pa fasil ditou pou yon moun ta franchi yon fwontyè e pou rantre nan peyi Tonton Sam lan se pi gwo risk yo te kapab pran e sitou moun sa yo ki sou wout pou rive anviwon 60 mil migran daprè minis afè etranjè nan peyi Panama te fè nan Mezon Blanch. Donk nan yon rankont, e m panse ke sa li kapab pèmèt ke gen de desizyon ki pran bò kote peyi Etazini pou anpeche imigran sa yo rive de fason ilegal sou teritwa yo a. Donk se te Jean Phebe Tchouko ki te avèk ou, n ap wè ankò pou yon lòt videyo. Babay babay.